Anraje, m di w a 17 an m te gen bato wi menn. A 17 an m rive la Miami. M sot lekòl m al achte bato m wi. La Penta Maria. Se pa yon bagay mwen te fè a 10 an ki fè m te ka achte bato. Papa m pa t travay, li te gen mwayen pou l ofri pitit li yon bato paske m ta pral gradye kolèj, m ta pral kòmanse yon mastèz. M ta pral kòmanse yon mastèz. Ou fin di yon bagay ou tounen ladan l ankò. 20 an e kèk, m pa konnen, 20, 21 an m t ap gen mastèz mwen. E m te vle premye moun ki gen diplòm, e m te vle egzajere l avèk yon mastèz, e m te vle genyen l anvan 21 an. Kounye a, kiyès ki met bagay sa nan tèt ou la? Rèv mwen se paske m ta pral fè mastè sa, m te di. Atann a nenpòt ki move kou w ap pran, pitit mwen. Ou ka pèdi tout cheve nan tèt ou. Premye moun ki gen diplòm, apa sè papa m ki doktè. Maintenant, on va m'aller tout. Après, je vais baigner à la plage.